Se pa mezanmi. Prezidan Jovenel Moïse mouri, li konfime gen yon gwoup nèg ak zam ki sanble soti nan peyi etranje ki atake prezidan Jovenel Moïse lakay li, yo tire sou li, Jovenel Moïse pran plizyè bal e misye li pa soti vivan, li mouri. Nouvèl la li konfime medam e mesye, prezidan Jovenel Moïse nan moman nap pale la li pa egziste, peyi Dayiti pa gen prezidan, pwoblèm nan li rezoud pou anpil nèg. E nou ka konprann, nou ka konprann. Bon, mwen menm antanke Ayisyen, sa fè m mal, men jodi a la, pwobableman, gon seri de nèg ki ap bwè diven, k ap bwè tafya, piske selon yo menm, peyi Dayiti libere, piske genyen yon grenn nèg ki te pwoblèm peyi a, l rele prezidan Jovenel Moïse. E donk, dans quelques jours, Ayiti, se paradi sou tè sa ke anpil nèg t ap espere, enben, Ayiti a, li pral tounen paradi a. Nouvèl la konfime par la primature, par premye minis AI Claude Joseph. Ann gade kisa l di. Claude Joseph nan on nòt ke l pibliye, nan on kominike ke primati a pibliye, alò poukisa n ap pale de Claude Joseph, se paske lòt gouvèneman l poko, li poko, li poko, medam e mesye, enstale, donk se Claude Joseph ki toujou la. Kisa Claude Joseph di? Out, li rive fè kontak ak premye minis lan ki. Jwenn nou nan studio, men avèk nou an dirèk Premye Minis AI peyi an, Doktè Claude Joseph, pou yon premyè deklarasyon swit avèk nouvèl sa ki tonbe, ki gen pou wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse. Premye Minis Claude Joseph, bonjou. Bonjou Radio Caraïbes, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel René, bonjou Bob C, kwè nou tout tande l. Jodi a menm a 1 è di maten, 7 jiyè, on gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen k pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan repiblik la. Prezidan an blese, e sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ke kal nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl, lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a tou yo kanpe. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman, CSPN nan, yo reyini pou yo genyen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C, e mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan Premye minis lan te di, antouka yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil.